Hey guys, Johnson Napoléon. It's so funny, m fè premye videyo m sou Facebook an 2016. M te gen menm mayo sa a sou mwen. Jodi a, m ap lanse premye klas, se petèt sèl klas m ap fè sou medya sosyal yo oubyen sou entènèt la. Epi m vin la avèk mayo sa ankò. Ay di m se yon nèg ki kripya amò, m kenbe bagay mwen yo pandan lontan. Anyway, pou ki rezon ou dwe pran kou real estate sa a ke m ap lanse a? Se paske non sèlman m ap montre w bagay ke w ka jwenn sou YouTube gratis, oubyen, dayè, si w al pran yon kou real estate, kou real estate pa montre w bagay sa yo. Kou real estate jis montre w lwa real estate, yo ba w yon sètifika, aprè w pase tès la, ou gen yon lisans. Se lè w fin gen lisans lan, ou nan lari a tout bon. Nèg ki se yon ajan real estate konnen, pa gen anyen vrèman w aprann nan kou real estate la ki itil ou fè kòb vrèman. Li itil ou gen yon lisans, tou senpleman. Ban m ban nou istwa. Gen yon kay nan 89 Street, Nòdis Dezyèm Avni nan Miami. M ap fè yon videyo de kay sa pou m montre nou istwa a. Mwen achte kay sa pou 62 mil dola. M kwè ant 1999 oubyen 2000. 62 mil dola. Ou bay 10 pousan depozit alepòk. Ou jwenn bank ki finanse ou, sa vle di 6200 dola. Ou peye anviwon 3200 dola, ou peye anviwon 3 pousan e closing cost, ki yon lòt, anviwon 2000, 3000 dola. So, ou depanse 8000 dola pou achte kay la. Lè w fini kounye la, m fè kalkil mwen ke 22 mil dola ap bon pou mwen pou m repare kay sa. M ap pale w 20 an de sa. And then mwen gade, mwen fè sa w rele CMA mwen, Comparable Market Analysis mwen, m reyalize ke kay sa m ka vann li pou 107 mil dola. Not bad. Yon nèg ki nan trantèn li, ki depanse 8000 dola, epi plis 22 mil dola repare yon kay.